M pa vin lakay ou pou m koupe. M wè zonzon parèt byen rèd. Ah cheri. Ah cheri. Non, e pa pou sa m te vin la. Cheri! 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 Sa pou fè m cheri? Oh, depi tann dat m ap rele w ou pa janm vin kote m. Depi talè la w ap rele m, sa pou fè m? Men mwen, di m sa w ap di m. Ou konnen m gon bagay m anvi tou. Kisa cheri? Ou pa fache non cheri? Non m pa fache. Ou pa fache? Se madanm. Ou pa fache non bebe? M pa fache. Ok. Ou pa konn wè moun yo deyò a, se de medam byen gwòsè bouda yo? Wi, m konn wè yo. Ou pa ta renmen madanm ou konsa? M ta renmen madanm mwen konsa. Enben cheri, m ta renmen pou ta mennen m nan gym. Ah cheri pa gen tan, pa gen tan m nan travay. Ou konn patwon an pa ban m tan nan travay la. Pa gen tan cheri, pa gen tan. Sa vre m ta renmen pou bouda w gwo vre bon. Pa gen tan cheri, pa gen tan. Non cheri, tanpri fè sa pou madanm ou, fè sa pou madanm ou tande cheri. Ah cheri, m di w pa gen tan. Lè w wè lòt moun ap pase ou di gèt, gad gwosè bouda l. Pa vre? Ou gen atansyon sou li. Vwala, m gen atansyon sou li. Ou pa gen atansyon sou li, mwen menm ki se madanm ou fò w ka mennen m. Ok cheri, pa gen pwoblèm. Kòm m gon patwon, m gon yon zanmi m ki fè sa byen, m ap mennen w ale yon jou. Men pa gen kont non. Ou si? Zanmi w? Wi, zanmi m li ye. On bon moun li ye? Wi cheri. E ou bon w ap tou ale kounya? Ebyen se kòmanse m vle kòmanse. Ou pa wè cheri? Ebyen al met bagay nan pye m cheri. Ah, ou prale konsa? M prale konsa, m tou bon, m ap tou kòmanse. M pral mennen w. Sa w gen la, e mwen k ap mennen w, ou pa ka pi prese pase m. Ah. Ann ale. Ok cheri. Ki tonnè, ki moun k ap detounen m la mesye? Shit. Oh patnè m! Oh patnè pa m. Sa k ap fèt la? Ah ou konnen nou la n ap lite. Men antre non, ou ka antre wi. Ann ale. Se yon ti spò m t ap fè la menm. Sa k fèt? Monchè, se yon pwoblèm m gen la. Kòman m ka ede w? Ah monchè, m konnen ou bon nan spò, bon madanm mwen ki bezwen spò la, m tande ou gen bèl gwo bon m pa konn kisa li ye. E wè? M tande li bezwen fè spò, bon men m pa ou konnen ou bon ladann. Ebyen, m mèt kite l la, w ap tou kòmanse jodi a cheri? Wi, m panse l ap tou kòmanse jodi a. W ap kòmanse jodi a? M ap kòmanse. Ok, men pa t pwoblèm. E m pral kòmanse montre la, men pa t pwoblèm vwazen e nan. Men pa ka gen kont non vwazen. Pa gen kont monchè, nan dezèdtan konsa ou ka vin chache l, ok? Ebyen pa gen pwoblèm. Pase m ap kòmanse montre ti bagay kòman pou fè, ok? Dakò, dakò. Ya, ya. Cheri. Wi. M ale. Ok. Èske w pa wè? Wi. Ebyen, m pral kòmanse avè w. Kenbe sa, ou wè sa? Sa, ou kapab mete l nan yon nivo ou vle, ok? Sa w wè la. Ou wè l? Kò w desann li si twò di. Ok? Ok, la li pi lach. Ou kapab kòmanse avè sa, sa pou ponyèt ou. Ale non. Avè yon sèl men ou kapab peze l, cheri. Ok. Ok. Sa se yon lòt. Ok? Ale la. Ale la. Ok. Ale la. Bese, bese. Ok. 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 Wè sa? Sa kòm se premye jou ou vini la, ou poko ka manyen sa. Men se ti mouvman ou kapab fè. Pou le moman kounye a, m pral montre kòman pou fè pou jarèt, pou dèyè w, ok? Ok. Avanse. Wi cheri, w ap bas desann. Ak li. Ok. Ale. Ki kaka sa? Bon, mete. Bon, li bese a pa konnen. Li pa konnen. Non. Ah. Non! Lakay ou pou montre m fè spò. M pa vin lakay ou pou m koupe. M wè zozo parèt byen rèd. Ah cheri. Ah cheri. Non, e pa pou sa m te mennen m la. Ah, sa va cheri, mwen. Non! E pa pou sa mari m te mennen m la. Oh. Oh! Sa k gen la? E pou sa w te mennen m la cheri? Si m te konnen se pou sa m pa t ap janmen vin la non. Ah, m te panse yon moun ou te ye. M te panse yon moun ou te ye. Ann ale cheri. M te panse. Vwazen, sa w panse e pa sa? Kisa m panse? Bon men, bon men, men devan w kanpe w ap di m sa m panse a pa sa. Sa w panse e pa sa vwazen? E pou sa w te mennen m la? M te di w mennen m nan, mennen m nan diferan la m te di w mennen m. Fout nou deyò, fout nou deyò. Monchè, m te panse m te panse yon moun ou te ye. M te panse yon moun ou te ye.